m pran pa li mesye. Kèt kote m pral jwenn yon bòs la non. Ake la frè m. Ake la. Se byen men. Yo, kote bòs Tizo rete la men? Kiyès Tizo? Yo, yon bòs ki konn ranje pa men moto sa m ap vin avè l anba la baz. Mwen li. Ah, bòs mekanisyen an? Ya, kouran koupe nan moto a men kòmsi m bezwen pou fè kouran mache ladan l mwen menm. A di tout sa w fè anyen pa mache ladan l. Men moto a pa vle pati men. Ban m kote w la bòs la non. Misye anndan la, m pral rele misye. Èske w gen bagay nan men w? Non monchè, ale monchè, m bezwen ranje moto a. Èske w gen kòb? Jis pa depi m prale Di l cho nou regle sa. Monchè, pa depi m prale monchè, m prese men. Pa gen pwoblèm, m pral jere sa avè w lontan. Ou mèt ranje moto a la, ou mèt pati. Pa cho bòs. Tann mwen la, m ap vini. A men pa gen pwoblèm. Ya rele Tizo pou mwen. Ya, rele kò w. Yo, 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 bòs Tizo! Bòs Tizo! Mwen gen la men! Ou pa konnen m rete, m tande w rete bòs Tizo. Yo, sa k cho men? E kòman w koze konsa la men? Djòl an nou ka blanch. Genlè w pa gen anyen nan men w. Yo, sa w konnen k pase la? Yon ti mòdèfòkè ki vin ak yon moto nan men l. Misye di m, oh, si m pa konnen bòs Tizo pou ka ranje moto a pou li. Ou pa di m wi bòs Tizo? M di m pa rele Tizo, m bon m pa egare monchè. Bon, poukisa w pran m? Poukisa w pran m menm? M konnen, m konnen, m konnen. Kounya la, konn sa n ap fè la? W ap pran yon pakèt vye bagay. Pran pòz ou ka ranje moto a, nou brase misye, nou pran kòb la. M ap ranje moto a. Bon, ou te sipoze di misye se yon bòs de menm ya ka lakay m te ka ranje. Men mete m. Toujou menm. Kèt omwen machin la. Misye la, si m pa degaje m menm pou m gentan rive avan midi la menm. Se ou misye ap tann la. Ann tou vire yon fwa. M ap verifye. Al pran materyèl ou. M ap verifye yon fwa. Moto a? M pa konn pou bòs poko ka. Anben, ann ale, ann ale. Byen fèt. Mwen avè m la menm mesye gad aka. Ou pa kou moto sa fè menm tou la se life li bay nou. Ki se la ou fè misye pa gen moto a? Bòs la sa? Vire moto a, vire moto a. Bòs Tizo! Bòs, men ki pa vire la menm. Ou mèt vire, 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 m deja wè. M deja wè pwoblèm a moto a, vire, vire. Ou mèt vire, vire fè sa. Vire moto a. Poukisa la ou fè misye pa vin moto a? Non, se la misye. Ou wè tout lòt moto machin ki te la yo, yo te deplashe. Ya, vire, n ap vire la pito. Ou mèt kite la, kite la. M al chache bagay yo, m al chache materyèl. Kite. Tizo, m ap tann ou la. M al chache materyèl. Tizo. Manchèt m pral. M rive, m rive. Mete moto a kanpe sou yon pye. Mete l sou yon pye. Mete l sou yon pye. Misye pa tou pa lòs yon bòs li menm ye. Bon, ou ka gen pwoblèm, ou chita lakay ou, m ranje l pou ou wi. M bòs de men. Ou pa bezwen pè. Bòs, m pa gen anpil kòb sou mwen non, konbyen kòb w fè avè m la? N ap jere tout bagay, monchè, n ap jere, pa okipe w mwen, n ap jere tout bagay men. Senpleman santi bon koute chè. E pa bòs koko a ki la non. Bòs ki la. Koko a pa piti menm fanm pann sa yo. Kenbe, kenbe, kenbe. Avanse plis, pou m ka touche pwoblèm. Avanse fò ti avanse dèyè. M la pou avanse mwen se pa konsa. Nan moto a gen anpil travay nan moto sa. Moto a te, moto a di la oh! E pa ti travay ou ban nou la non. Oh, oh, oh! Se sa mwen yo bòs la. Hey! Moze. Moto a te grav anpil wi. Moto a desere. Anba moto a fin sere. Jezi k ap voye pou misye. Ba, sa ke gwo travay sa yo non bòs la. Bòs la, i gon boulo sou retire lwil ap anvayi w wi. Boulo, ou wè ki boulo m ap di w la wi. Ou pa pran manchèt la lonje pou mwen. Mezanmi, andedan motè a te malad wi. Mezanmi. Kote kle 14 la? Men ni bòs la. Wi. Menm pwoblèm krank moto a gen. Ou pa t vin ak kle 11 lan? Limyè a dechaje wi. Ou mèt vin fè l pati kounye a. Paske limyè a dechaje. Epi ou deja bon wi. Ou deja bon. Ou deja bon. Peye, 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 peye. Peye. Ou gentan twò nòmal. Ou gentan twò nòmal. Mwen bon m fanm sou bòs la m pa renmen non. Ou pa bezwen pè. Mete bouji a nan. Depi ou rive, mete bouji a nan chaj. Epi tout bagay klè. Depi fin chaje bouji a, tout bagay ap bon. Tout bagay nòmal. Pwoblèm nan e pwoblèm bouji a. Bak lan ke la non. Lè w rive anba kan. Men sa w ap fè. W ap pran nan men konsa, w ap pral ake. Pou ake pou bouji a pran chaj. Bòs la m pa gen anpil kòb, men kenbe 700 dola sa nan men w pou bouji. An men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt fè moun pou mwen wi. 700 dola degaje w pou bon bè, ou konprann? W a jere piti a, piti a bòs la ap jere w. Pa gen pwoblèm, pa gen. Gade, nenpòt moun depi w di bòs Tizo. Alèz, bòs Tizo. Bòs Tizo. Pa bliye met bouji a nan chaj non. Ou pa bezwen pè, jere misye pou mwen. Pou bouji a pran ti chaj. Tizo, bòs 2000. Pwoblèm bouji monchè mèt bagay li la pran chaj la prale nèg. M pa janm nan tèt ak nèg menm non men. Non monchè mèt ale mwen. Kòman mèt ale a? Mwen wè moto a pa fè pati. E pwoblèm bouji ki nèg. Pwoblèm bouji a poze monchè. Bouji a pou nèg mèt ale. Bon m di monchè bon ti zo wi nèg. Ou pa bon menm. M gen kou moto men. Ou mèt ale monchè pale ak nan men. Pouse moto a m kanke kòman. Tann mwen la, tann mwen la, rele bòs Tizo. Tann mwen la monchè.